Ok, nan nèg kap, kòm yo te di Guy Philippe, se sa m tande mwen, epòk sa m gen dwa pat gen lespri, tande, m te gen dwa pat gen lespri. Yo di Guy Philippe te fè masak 2024. Yo di l fè sesi, mwen menm m pat konnen l. Ok, jenès ki pat konnen l, tande, banm di w, se ansyen yo ki te konnen l, tande sa m ap di nan byen mesye. Se ansyen yo ki te konnen l. Men nan moman an la, ansyen yo echwe, kite jenès yo, ba jenès yo yon ti chans kounye a. Bon, ki kesyon sa? Ba yo fè yon ti avanse, bon ok, ba yo fè yon ti avanse a Guy Philippe. M pa gen pwoblèm ansanm avè n, se politik n ap fè mesye. Kòman w ap fè de, ok, poukisa w vle avanse avèk yon grenn moun, poukisa w pa avanse avèk yon gwoup òganize? Ok, ok, yon gwoup, ok, ok, gwoup òganize a, ok, gwoup òganize Guy Philippe? Ban m, ok, ban m 5 nèg ki bò kot Guy Philippe ou konnen. Ok, ok, ok. Ki ka chanje òdre dè choz. Ok, ok, bon, bon, apa de Babekyou, apa de Babekyou, Krisla, Izo, ki Lanmò 100 jou, ban m 5 nèg bò kot Guy Philippe ou konnen. Ban m di w, Morvan. On egzanp, bon, non, ban m di w, Morvan, ban m di w, sipòtè Guy Philippe ou ye. Konn kijan m ye, Morvan, Morvan, ban m di w, antanke yon jounalis, antanke yon jounalis, ou konn kijan m ye. Guy Philippe, Guy Philippe pòtè don mesaj avèk yon gwoup ki òganize. Mwen menm m retire malveyan yo pou ou. Aprè de Izo Lanmò 100 jou Babekyou Krisla ki dèyè Guy Philippe jis yo menm pou rezon pèsonèl yo pou ka fè yo lib nan peyi a, ou menm ban m 5 nèg ou konnen ki fè pati de bò kot Guy Philippe ki ka vin pran pouvwa avèl e k pou dirije. Ban mwen yo. Ok, ok, ok Morvan, ban m di w. Ok, m pa, m ap reponn ou klè. Misye se a Jeantel ki son lòt kriminèl ki gen dosye tiye Jovenel sou do l. E Jeantel, misye a Jeantel, yo vin divize. E sèl Jeantel ou konnen. Yo vin divize. Men e pa sèl Jeantel ki te di konsa l pa prè, li pa prè 10 desanm nan non. Misye a Jeantel divize. E pa Jeantel ki te di konsa, e pa Jeantel ki te di konsa l pa prè, li pa prè, li pa prè, li pa prè mwa desanm nan non. Mesye, bagay politik sa n ap fè mesye, fò n jere l mesye. Paka, Mesye, Jeantel ak Guy Philippe, lèt ak sitwon kounya, yo chak vle yo pou chèf opozisyon, yo divize. Se pa li ki te di, se pa Jeantel ki te di konsa en Jovenel pa prè desanm non. Ah, pa pawòl sa moun pale la. Se pa pawòl sa m ap pale, se politik k ap fèt. Sa Jovenel la? Kisa Jovenel la li menm? Jovenel, Jovenel, Jovenel pat, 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 Jovenel pat, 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 gade, wè Morvan, ou son nèg, ou son nèg, wè lè w ap pale, sak Jovenel la? Pa gon, wè son moun di konsa kisa ki Morvan nan, m pa aksepte avè l, ou konn pou ki rezon? Paske Morvan son nèg ki al lekòl, ki pran fòmasyon pou bay jounalis. Mwen pa ka di kisa Jovenel la. Yo, ou pa respekte, wè, ou antanke yon nèg, ou Patradi, kite Morvan pale. Patradi, kite Morvan pale tou non. Mafya ki pèmèt dwòg woule nan peyi a, ki pèmèt gwoup Viv Ansanm sa egziste jounen jodi a, ki t anpeche lapolis opere kont gwoup Viv Ansanm. Mesye, nou pa fè peyi. Patradi, Patradi, Mesye, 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 live la te byen kòmanse. Morvan. Tale, ban m kòmanse kesyon, ban m kòmanse kesyon. Prè son bagay politik n ap jere, n ap jere bagay politik la. Bay Topson chans li. Ban m di w, prè son bagay politik n ap jere, nou mèt jere politik la. Men m konnen wè peyi se konsa n ap fè, mesye, p ap janm gen yon peyi. W ap fè deba, fè deba, w ap fè deba, ale. Voye Topson fè yon kou tou. P ap janm gen peyi. Fatradi e goumen l ap goumen. Fatradi pa vin pale, goumen Fatradi ap goumen. Goumen monchè, si m te vin goumen m ta moute la, m joure w, m sesi, m sela. Fatradi, e bri w ap fè w ban m tèt fè mal. Ah mesye. Fatradi ou ban m. M pa fatra non, pè chabit ou menm ou son masisi. Ou son masisi. Bon gade. Gade gade betiz w ap di nan live mwen. Ou pa kab joure konsa, ou pa kab joure moun masisi monchè. Men Fatradi pa gen dwa, tande Morvan, ou met Fatradi anlè. Ah pa fè sa. Nèg la pa rele fatra tou. Li pa rele fatradi, pa fè sa. Kounye a men gade ou fè ou masisi. Fakadji. Kòman l rele? Kòman l rele? Fakadji. Oh Faka, Faka, Faka. M pa ka tande, m pa Morvan, Morvan m pa tèlman li non moun sou TikTok. M pa fò nan TikTok. Ou konprann? E wè m wè Fa epi m di bon, ok, Faka. Men tiktokè djòl loulouz. Mesye, ki pi gwo tiktokè ki gen nan politik la kounya a? Kite Topson pale mezanmi. Topson, Topson lage non. Nou pral bay Topson pale. Djòl loulouz mete w sou videyo. Ann pale Topson. Sa yo tèlman ap fè bri nan live la frè nou pa ka pale. Pi gran tiktokè ki genyen nan politik kounya l rele Djòl loulouz. Ann ale. On blogè l ye? Yeah, blogè politik. Gade, Djòl loulouz la se Kadish Mayan live la. Djòl loulouz son lòt afè la nan moman sou TikTok. Ok, Morvan. Morvan, monchè, mwen menm ou son nèg m renmen, espesyalman. Paske mwen menm, depi son nèg ki endike, m ap swiv e k ap pale de peyi a, m renmen, m apresye l. Men sa m panse menm. M toujou, m toujou, m toujou anvi poze w kesyon sa. Antanke yon nèg kòmsi ki gen yon bon objektif, ou wè Ayiti yon lòt jan, kòman w panse ou menm ou ka ede Ayiti nan 10, 15 an k ap vini la pou retire nan sa l ye a? Monchè, n ap batay, n ap travay sou sa menn. N ap batay, n ap travay sou sa. Menm Djòl Loulouz ou wè la k ap batay, li fè pati de gwoup la. E gen de estrateji nou genyen tou, nou pa ka, nou pa ka lage.